Vè chapitre 9, Chapter 9, an patikilye le vèsè 3. Especially verse 3. Lòske sèvitè a, When the man of God, Elize rele youn nan sèvitè l yo. Elisha called one of his servants. Epi l di konsa, men kisa w va di. He says, here's what you're going to say. Ou pral di, You're going to say, Je, wè, lè w rive devan Jéhu, when you get to Wa va di l. Jehu, you're going to tell him, Je t'oins roi d'Israël. I have anointed you king over Epi l Israel. di, puis tu ouvriras la Then porte, you will open the door, tu t'enfuiras and you will flee, sans t'arrêter. And do not delay. Je t'oins roi I d'Israël, have anointed you king over Israel. Puis tu ouvriras la And porte then you will open the door, et tu t'enfuiras and you will flee sans t'arrêter. Without delay. Vèsè sa gen twa bagay la. There are three things in this Li verse. di l pou fè. He says for you to do. Li di lè w pral wè misye. When you anoint him, Lè w ale lakay Jéhu. When you go to Jehu's Li di house, pwofèt la w ap fè twa he says bagay. you're going to do three things, Li prophet. di w ap wen l, You're going to anoint him, and then you're going to open the door, epi w ap kouri. And then you're going to flee. Kisa l di ankò w What ap did he fè? say you're going to do? W ap wen l. You're going to anoint him. Apre sa, w ap And ouvri then pòt la. you're gonna open the door. Apre sa, w ap And pete then kouri. you're gonna take Kisa l di ankò w ap fè? What are you gonna do? W ap wen l. You're gonna anoint. Apre sa, w ap ouvri And then pòt you're la. gonna open the door. Apre sa, w ap And pete then you're kouri. gonna run. Letènèl di The Lord aswè a said tonight, pou m wen l. for me to anoint Apre you, sa, pou m ouvri and pòt then la. for me to open the Epi door, pou pete and then kouri. for you to take Ou pa off tande sa m ap di w running. la You la. didn't hear what I said. Ou pa tande sa You pwofèt didn't aswè hear a. what I Aswè a, n ap Tonight, wen l. we're gonna anoint you. Apre sa, n ap And ouvri then pòt we're la. gonna open the door. Epi w ap pete And then you're kouri. gonna take off Tout moun ki kwè sa, di Everyone glwa. say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Donk aswè a, So tonight, m gen 21 I have 21 deklarasyon m pral fè sou lavi w. declarations to make over your life. Selon la parole de Dieu. Based on the word of God. Se pa selon pawòl pa m non. Not on my word, Selon la parole de but Dieu. God's word. M pral fè deklarasyon I'm sa gonna yo. make these declarations. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. M pral fè 21 I'm gonna make 21 deklarasyon donksyon sou lavi w. declarations of anointing over your life. Apre sa, And then, èske w tande sa m ap do you di a? hear what I'm saying? 21 deklarasyon donksyon. 21 declarations of anointing. Apre sa, And then, m genyen yon lòt 22 deklarasyon pou pòt ouvè. I have another 22 to open doors. Apre sa, m gen rès deklarasyon And yo then the rest of the declarations pou Bondye avanse avè w san for pèdi tan. God to take off with you Gade moun without kote w la any di delay. san pèdi tan. Say without delay. San pèdi tan. Without delay. Nou pral fè twa bagay. We're gonna do three things. Pou nou wen w. We're gonna anoint you. Apre sa, pou nou ouvri pòt yo. And then to open the doors. Apre sa, pou Bondye avanse And avè w then san for pèdi God tan. to accelerate. Men sa m pral fè. Here's what I'm doing. Chak onksyon m deklare, Each anointing I declare, ou pral di m resevwa. You're gonna say, I receive it. Labib di lè anj lan The Bible says when the angel parèt devan Mari, appeared before Mary, li di Mari, he said, Mary, ou pral pote yon pitit. You're gonna bear a child. E l pral rele le Fils du Dieu He's gonna très-haut. call the Son of the Epi Most High manmzèl God. di, And she said, kòman m ap fè pote pitit? How am I gonna have a son? Tandis que m pa marye. Yet I'm not married. M pa gen relasyon seksyèl I don't avèk have a pèsonn. sexual intercourse with anyone. Ebyen, l di, le Sentespri gen pou vin He said, sou w. The Holy Spirit will come upon L'ombre you. du Tout-Puissant ap kouvri w. The shadow of the Holy Spirit E w will a va come gon upon you. pitit. And you'll have a W a va child. rele l Jezi. Call him Jesus. Sa anj lan te di a pa t fè sans pou Mari. What the angel said did not make sense to Men Mary. Mari te But resevwa. Mary received it. Manmzèl di, qu'il me She soit says, fait May be done unto me selon ta parole. according to your word. Menm moman l di sa, The moment she said it, li ansent menm she moman. was conceived Kou instantly. pawòl pwofetik la pwononse, For the pronounced epi word to manmzèl di, m resevwa And she said, I li receive it. ansent She was menm pregnant moman. instantly. Mwen deklare I aswè, declare tonight, pandan ke w ap resevwa, while you're receiving, ayayay, Hey. se pou yon nouvèl reyalite kreye nan lavi May w a new reality menm be created moman. in your life instantly. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Donk se sa k fè l enpòtan That's why aswè it's important tonight pou resevwa for you avèk tout fòs. to receive with all your might. Resevwa avèk tout fòs. Receive with all your Donk might. chak deklarasyon m fè, Each declaration w I ap di make, twa fwa, you're mwen gonna say three resevwa l, times, mwen resevwa l, mwen I resevwa l. receive, I receive, I Au receive nom de it. Jésus de In Nazareth. Jesus' name of Nazareth. Aswè a, Tonight, au nom de Jésus de Nazareth, in Jesus' name of Nazareth, selon direktiv Letènèl based on the Lord's directive e selon pawòl pwofetik and on the prophetic word of God ke le prophète Élisée te lanse, that Prophet Elisha Aswè a, pronounced tonight, m ap fè deklarasyon pwofetik sa yo sou lavi w. I'm gonna make these declarations over your E mwen life. deklare ke And I Letènèl ke n ap sèvi a li vivan. that the Lord is alive. Letènèl n ap sèvi a li vivan. The Lord we're serving is Ke alive. pawòl sa yo That these words pwodui reyalite nan that will lavi w. produce realities in your life. Mwen deklare o non de I Jezi declare in Jesus' name ke Ke w ap mache nan lonksyon de Noé. You will walk in the anointing of Pou w kapab mache nan obeyisans avèk Bondye. To walk in obedience with God. Mwen deklare aswè a. I declare tonight Ke w gen lonksyon d'Abraham. That you have Abraham's anointing. Pou w kapab gen yon fwa inebranlab. To have an unshakable faith. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Joseph. You have Joseph's anointing Sou lavi w. Over your life. Pou w kapab gouvène tout kote w pase. To govern everywhere you go. Mwen deklare. I declare. Ke w gen lonksyon de Moïse. You have Moses' anointing Sou lavi w. Over your life. Pou w kapab yon lidè pwisan k ap mennen miltitid. To be a powerful leader with multitude. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Josué sou lavi w. Joshua's anointing over your life. Pou w kapab konkeri latè pwomiz ke Bondye ba ou. To conquer the promised land that God gives you. Mwen deklare. I declare. Ke w gen lonksyon de Caleb sou lavi w. You have Caleb's anointing over your life. Pou w kapab gen fòs. To have force. Menm nan vyeyaj ou. Even in your old age. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Betsaleel nan lavi w. You have Bezalel's anointing in your life. Pou w kapab envante bagay moun pa janm wè. To invent things unseen. Mwen deklare. I declare. Ay, ay, mwen deklare. I declare. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Jaël nan lavi w. Jael's anointing in your life. Pou w kapab konkeri tout ènmi k kanpe devan. To conquer all your enemies. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon d'Élie sou lavi w. You have Elisha's anointing in your life. Pou w kapab gen dominasyon nan tè kote w ye a. To dominate in the land you're in. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon d'Élisée sou lavi w. Elisha's anointing is in your life. Pou resous ki nan men w miltipliye o non de Jezi. For the resources they multiply. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon d'Isaka Issachar's anointing sou lavi w. Over your life. Pou w kapab gen lentèlijans dè tan. To have intelligence of time. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon d'Abigaël nan lavi w. Abigail's anointing is over your life. Pou w kapab gen la grâce de l'hospitalité. The grace of hospitality. Mwen deklare aswè a. I declare tonight. Ou gen lonksyon de Samuel sou lavi w. Samuel's anointing over your life. Pou w ka tande vwa Letènèl. To hear the Lord's Lè l pale avè w. voice when he speaks to you. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Jabez sou lavi w. Jabez's anointing over your life. Pou w ka etann teritwa w tout kote w ale. To expand your territory. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de David sou lavi w. David's anointing over your life. Pou w kapab yon òm ou yon fanm selon le cœur de Dieu. To be a man or woman according to God's heart. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon d'Uza sou lavi w. Uzzah's anointing. Ou gen lonksyon d'Ozias sou lavi w. Ozias' anointing. Pou w kapab manevre tout fòm de teknoloji. To maneuver technology. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Daniel sou lavi w. Daniel's anointing over your life. Pou w kapab mache dan lentegrite e lekselans. To walk in excellence. Mwen deklare. I declare. Ou gen onksyon Esther sou lavi w. Esther's anointing over your life. Pou pòt palè ka ouvè devan w. For the palace doors to be open to you. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon d'Etienne sou lavi w. Stephen's anointing over your life. Pou w kapab mache dan le surnaturel. To walk in the supernatural. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Siméon sou lavi w. Simeon's anointing over your life. Pou w kapab pwisan dan lapriyè. To be powerful in prayer. Mwen deklare. I declare. Ou gen lonksyon de Jezi sou lavi w. Jesus' anointing over your life. Pou fè mirak. To do miracles. Pou fè mèvèy. To do wonders. Pou geri malad. To heal the sick. Pou resisite mò. To raise the dead. Pou pete chenn. To break chains. Pou chase demon. To cast out demons. Pou fè sa moun pa ka fè. To do what men cannot do. Deklare sa. Declare it. Bat men w di m resevwa onksyon sa yo. Ay, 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 ay. Mache nan men, ay, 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 ay. Mache men, mache, bat, mache, bat men w di m resevwa, m resevwa. Mèsi paske w ap gade videyo sa a. Nou espere li se yon benediksyon pou nanm ou. Si ou beni, klike kounye a sou bouton wouj ki make subscribe pou abone. Fè l kounye a, like, pataje l ak yon fanmi, zanmi pou yo ka beni tou. Nou espere ou gade l jiska lafen. Bondye beni w. Bat men w di m resevwa, m resevwa. Say, I receive it, I receive it, I receive it. Rakata bashataka. Yemamamakatabarabataya. Rabababakatama. Yakamayali, Rebaka Shakataya, Yamamamaka Rabataya. Mache bat men o non de Jezi. Mande Bondye pou devèse onksyon sou ou. Mande Bondye pou devèse onksyon nan lavi w. Mande Bondye pou devèse onksyon sou kò w. Pastè Nick, come on the stage. Ah, Rabaka. Priye pou onksyon, priye pou onksyon, priye pou onksyon. Priye pou onksyon, priye, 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 priye. Priye, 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 priye. Rabakadaba shakataya, rebababakati manana, rabasoko rebaka, yabaka rabatasha, yaka rabababa, yebaka rabababa. Mande Bondye, mande Bondye. Frape men w di sa. Frape men w di w resevwa onksyon. Resevwa l pou kay ou. Resevwa l pou fanmi w. Resevwa l pou pitit ou. Resevwa l pou ministè w. Resevwa l pou lavi w. Resevwa l pou sante w. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. O non de Jezi de Nazarèt, Senyè, m deklare depi se onksyon k pwononse la, se pou nou resevwa yo. Se pou yo manifeste. Se pou yo manifeste. Se pou yo parèt. Se pou yo parèt. Se pou yo parèt. Se pou tout moun wè yo. Se pou yo tanjib. Se pou tout kote nou ye, tout kote nou antre, se pou gras la antre. Se pou onksyon antre. O non de Jezi de Nazarèt, Senyè, m deklare, nou deklare, 21 onksyon sa, se pou l manifeste nan lavi m. Se pou l manifeste nan kay mwen. Se pou l manifeste nan madanm mwen. Se pou l manifeste nan pitit mwen. Se pou l manifeste nan ministè mwen. Se pou l manifeste nan sante m. Se pou l manifeste nan biznis mwen. Se pou l manifeste tout kote m mete pye m, nan tout sa m manyen. Se pou onksyon sa yo ouvè pòt mwen pase. Ouvè pòt mwen pase. Ouvè pòt mwen pase. Fann lanmè mwen pase. Rache pye bwa mwen pase. O non de Jezi. Pandan nou ap kontinye ap pwononse konsa, pandan nou kontinye ap pwononse pawòl sa yo, moun ki poko prezante ofrann premis ou, pandan n ap priye a, prezante ofrann premis ou. Ou menm ki sou YouTube, klike sou lyen nimewo 2, fè sa kounye a, epi prezante ofrann premis ou a Letènèl dèzame, o non de Jezi de Nazarèt. Si w sou aplikasyon Shekinah, klike bouton kè a, epi prezante ofrann premis ou. Si w vle bay pa telefòn, gen moun nan telefòn k ap resevwa kounye a. Rele 786 505 15 80 epi prezante ofrann premis ou a Letènèl o non de Jezi. Elize te di misye, premye bagay w ap fè, ou pral wen Jehu. Li di apre ou fin wen. Epi l di dezyèm bagay ou pral fè, ou pral ouvè pòt la. Kounye a, deklarasyon m pral fè nan lavi w yo, se tout pòt ki te fèmen nan lavi w, pou yo kapab ouvè o non de Jezi. O, m pa konn konbyen moun ki kwè nan sa. Nou te di ane sa a, se lane dè pòt ouvè. Konbyen moun ki sonje sa? Se lane dè pòt ouvè. E depi nan janvye, Letènèl kòmanse ouvè gwo pòt. E mwen deklare sa w wè la, se kòmansman an. Pral gen de lòt gran pòt ki pral ouvè, non sèlman pou nou menm antan kominote, men gwo pòt pral ouvè pou nou menm antan kendividi. Èske w avè m? O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Ou menm ki nan sal la ki gen ofrann premis ou, sèlman kenbe l nan men w pandan n ap fè priyè yo. Aprè sa, m pral ba w opòtinite pou vin devan. Jis pou pa gen. Mèsi paske w ap gade videyo sa a. Nou espere li se yon benediksyon pou nanm ou. Si ou beni, klike kounye a sou bouton wouj ki make subscribe pou abone. Fè l kounye a, like, pataje l ak yon fanmi, zanmi pou yo ka beni tou. Nou espere ou gade l jiska lafen. Bondye beni w. M pral deklare diferan pòt ke m jwenn nan Labib. Lè m ap etidye Labib, diferan pòt ke m wè, m pral deklare yo sou lavi w, o non de Jezi, pou yo ouvè devan w. Èske w prè pou pòt yo ouvè? Alelouya! W ap di, mwen resevwa l, mwen resevwa l, mwen resevwa l o non de Jezi. Mwen deklare aswè a ke yon pòt vizitasyon divin pral ouvè nan lavi w pou jwenn mirak w ap tann depi lontan an. Mwen deklare, se pou pòt laviktwa ouvè devan w pou sèvi avèk ènmi an avan l avanse sou ou. Mwen deklare, se pou yon pòt adorasyon ouvè devan w. Worship, door be open to you. Pou lavi w kapab neye nan prezans Bondye. So your life can be basking in God's presence. Mwen deklare, I declare, se pou pòt lajistis ouvè devan w. Justice door be open to you. Pou w ka genyen nenpòt moun ki rele w nan tribinal. Win all cases in the court. Mwen deklare, I declare, se pou pòt favè Bondye ouvè devan w. God's favor door be open to you. Se pou pòt favè Bondye ouvè devan w. God's favor door Se pou pòt favè Bondye ouvè devan w. God's door favor open to you. Pou w ale kote w pa t janm espere. To go where you never thought you'd go. Mwen deklare, I declare, se pou pòt dominasyon ouvè nan lavi w. Door of domination be open to you. Pou domine tout kote w pase. For you to dominate wherever you go. Mwen deklare, I declare, se pou pòt nasyon ouvè devan w. Doors of nation be open to you. Se pou pòt peyi ouvè devan w. Country doors be open to you. Se pou pòt peyi ouvè devan w. Country doors be open to you. Mwen di se pou pòt peyi ouvè devan w. Country doors to be open to you. Se pou pòt peyi ouvè devan w. Country doors to be open to you. Se pou pòt peyi ouvè devan w. Country doors to be open to you. Pou gen enfliyans tout kote w pase. For you to have influence wherever you go. Kisa w di? What do you say? Redi l ankò. Say it again. Mwen deklare, I declare, se pou pòt palè ouvè devan w. Palace doors to be open to you. Pou gwo zotobre panse avè w, For big shots to think of you, menm lè y ap dòmi. Even in their dreams. Mwen di se pou pòt palè ouvè devan w. Palace doors to be open to you. Pou gwo zotobre panse avè w, Big shots to think of you, menm lè w ap dòmi. Even in their dreams. Se pou pòt enfliyans ouvè devan w. Doors of influence to be open to you. Pou w ka gen otorite tout kote w pase. To have authority wherever you go. Se pou pòt. May the door. Se pou pòt. May the door. Se pou pòt. May the door. Mawonaj ouvè devan w pou w chape poul ou anba tout danje. From all danger. Mwen di se pou pòt mawonaj ouvè devan w pou w chape poul ou anba tout danje. M ap redi l ankò, se pou pòt mawonaj ouvè devan w pou w chape poul ou anba tout danje. Mwen deklare se pou yon pòt aksyon de gras ouvè devan w pou w kapab sèvi Letènèl avèk kè kontan. Se pou yon pòt aksyon de gras ouvè devan w pou w sèvi Letènèl avèk kè kontan. Mwen di l ankò, se pou pòt aksyon de gras ouvè devan w pou w sèvi Letènèl avèk kè kontan. Se pou pòt kominyon ouvè devan w pou w wè Bondye fas a fas. Se pou pòt kominyon ouvè devan w pou w wè Bondye fas a fas. Se pou pòt sanktifikasyon ouvè devan w pou w ka mennen yon vi pwòp devan Bondye. Mwen di se pou pòt sanktifikasyon ouvè devan w pou mennen yon vi pwòp devan Letènèl. Se pou pòt levanjil ouvè devan w pou w sove avèk tout kòd fanmi w. Mwen di se pou pòt levanjil ouvè devan w pou w sove avèk tout ras ou, tout kòd fanmi w. M ap redi l ankò, se pou pòt levanjil ouvè devan w pou w sove avèk mari w, madanm ou, pitit ou, kouzen w, kouzin, avèk tout ras ou. Se pou pòt pwovizyon ouvè devan w pou w pa janm manke anyen tout kote w pase. Se pou pòt pwovizyon ouvè devan w pou w pa manke anyen tout kote w pase. Se pou pòt rezirèksyon ouvè devan w pou tout sa k nan simityè leve kanpe. Se pou pòt rezirèksyon ouvè devan w pou tout sa k nan simityè nan lavi w leve kanpe. Se pou pòt pwoteksyon ouvè devan w pou pare move kou ke dyab la vle pote yo. Se pou yon pòt pwoteksyon ouvè devan w pou pare tout vye move kou ke dyab la vle pote yo. Se pou yon pòt revelasyon ouvè devan w, pou w kapab konprann mistè ki nan syèl la. Mwen di se pou pòt revelasyon ouvè devan w, pou w kapab konprann mistè ki nan syèl la. Gade, se pou yon pòt finans ouvè devan w, pou w rale lajan tankou yon leman. Mwen di se pou pòt finans ouvè devan w, pou w rale lajan tankou leman. Mwen redi l ankò, se pou pòt finans ouvè devan w, pou w rale milyon tankou leman. Rele anmwe! Jezi anmwe! Jezi anmwe! Jezi anmwe! Jezi anmwe! Se pou pòt ministè ouvè devan w pou w sove nanm tout kote w pase. Mwen di se pou pòt ministè ouvè devan w pou w sove nanm tout kote w pase. Se pou yon pòt akselerasyon ouvè devan w pou w jwenn mirak ou prese prese. Mwen di se pou yon pòt akselerasyon ouvè devan w pou w jwenn mirak ou prese prese. Mwen di se pou pòt akselerasyon ouvè devan w pou w jwenn mirak ou prese prese. Mwen deklare se pou pòt letènite ouvè nan lavi w pou w ka wè Bondye nan glwa li. Se pou pòt letènite ouvè devan w pou w ka wè Bondye nan glwa li. Se pou pòt letènite ouvè devan w pou w ka wè Bondye nan glwa li. Finalman, se pou gwo pòt, manman pòt, pakèt pòt, anpil pòt ouvè devan w nan figi ènmi an. Se pou gwo pòt, manman pòt, pakèt pòt ouvè devan w nan figi ènmi an. Se pou gwo pòt, manman pòt, pakèt pòt, anpil pòt ouvè devan nan figi ènmi an. Kòmanse bat men w di pòt mwen kòmande ouvè, mwen kòmande ouvè. Mwen kòmande, mwen kòmande, mwen kòmande. O non de Jezi de Nazarèt, nou kòmande pòt yo pou yo ouvè. Nou kòmande pòt yo pou yo ouvè. Depi se pòt ki te fèmen, o non de Jezi de Nazarèt, nou kòmande w, nou kòmande w avèk onksyon ki relache nan plas sa a. O non de Jezi, nou kòmande w ouvè, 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 Oh yes! Ouvè, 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 ouvè. O non de Jezi, kòmande pòt yo pou yo ouvè. O non de Jezi de Nazarèt, depi se pòt ki te fèmen, o non de Jezi, nou kòmande w pou ouvè. O non de Jezi de Nazarèt, frape men w di sa. Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w, deklare, di pòt sa a, se pou l ouvè nan lavi m, se pou l ouvè nan fanmi m, se pou l ouvè nan kay mwen, se pou l ouvè nan ministè m. Se pou l ouvè sou lavi m, se pou l ouvè sou lavi pitit mwen. O non de Jezi de Nazarèt, se pou l ouvè lè w ap dòmi, se pou l ouvè lè w ap mache, se pou l ouvè lè w ap travay, se pou l ouvè, se pou l ouvè pandan w ap kondwi, se pou pòt yo ouvè. O non de Jezi, kote w ye a, frape men w anndan kay la, nan kanpis la. O non de Jezi, dèyè machin nan. O non de Jezi, deklare pawòl sa yo. Frape men w avèk otorite, frape men w avèk fòs. O non de Jezi. Se pou onksyon sa yo manifeste. Senyè, m vle tout. Mwen vle tout gras yo. M vle tout. M vle tout san manke youn. M vle tout san manke yon degi. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi, kenbe la, kenbe la. Mèsi paske w ap gade videyo sa a. Nou espere li se yon benediksyon pou nanm ou. Si ou beni, klike kounye a sou bouton wouj ki make subscribe pou abone. Fè l kounye a, like, pataje l ak yon fanmi, zanmi pou yo ka beni tou. Nou espere ou gade l jiska lafen. Bondye beni w. Elize te di. What did Elisha say? Elize te di, wen l. He said, Anoint him. Apre sa, Elize te di, ouvè pòt la. And he says, Open the door. Apre sa, Elize di, pete kou. And he said, Take off running. Alelouya. Hallelujah. Nou fin fè 21 priyè. Spent 21 prayers. Deklarasyon pou wen. Declaration M fin fè 22 deklarasyon pou ouvè pòt ouvè. Èske w avè mwen kounye a? Rès deklarasyon an kounye a se yon deklarasyon pete kouri. Se yon deklarasyon pete kouri. M pa m pa pran tan pou m ba w vèsè biblik sa yo. Men chak sa m ap di w la la se yon vèsè biblik li ye. Sa vle di sa m sot fè la se tout pòt mwen wè nan Labib. M al chache tout pòt Labib pale de yo. Epi pou m deklare yo sou lavi w. Kounye a m pral chache tout sa Letènèl la di l pral fè rapidman pou m al deklare yo sou lavi w. Èske w avè mwen? Se pa pawòl pa m non m ap deklare la. Se pa pawòl Gregory k ap deklare non. Chak pawòl sa yo, yo gon vèsè biblik ki dèyè yo. Donk m ta renmen w konprann sa. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi. Konbyen moun ki prè pou yo avanse san pèdi tan? Chache 3 moun ba la men di san pèdi tan. San pèdi tan. San pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. San pèdi tan. San pèdi tan. San pèdi tan. Alelouya. Alelouya. Èske w prè pou w resevwa pawòl pwofetik sa? Are you ready to receive these prophetic words? Èske w prè pou w resevwa yo? Are you ready to receive them? Leve men dwat ou anlè. Raise your right hand. Mwen deklare o non de Jezi. I declare in Jesus' name. Kèlkeswa prizon w ladan l. Whatever prison you're in. Se pou w sòti ladan l san pèdi tan. You will leave without delay. Mwen deklare. I declare. Mwen di w. I said. Selon Jenèz chapitre 41 vèsè 14. Genesis 41 verse 14. Kèlkeswa prizon w ladan l. Whatever dungeon Se pou w sòti san pèdi tan. May you come out without delay. Mwen di kèlkeswa prizon w ladan l. Whatever dungeon you're in. Se pou w sòti san pèdi tan. May you come out without delay. Mwen deklare. I declare. Selon Egzòd 10, 16. Exodus 10, verse 16. Kèlkeswa ènmi ki devan w, Whatever enemy before you, se pou yo vin bat ba san pèdi tan. May they bow before with Mwen di kèlkeswa ènmi ki drese kont ou, Whatever enemy stands before you, se pou yo vin bat ba devan w san pèdi tan. May they bow before you without delay. Mwen deklare kèlkeswa chenn ki nan men w, Whatever chain that has you kèlkeswa bound, chenn ki nan pye w, whatever chains in your se pou yo leg, tonbe plat may they atè fall san to the pèdi tan. ground without delay. Mwen deklare, I declare, kèlkeswa jeyan whatever giant ki chita sou Kanaran w, that's sitting on your Canaan, se pou yo bay talon yo san pèdi tan. May they be dispossessed. Mwen di kèlkeswa jeyan Whatever the giant ki chita sou Kanaran Letènèl gen pou ou a, sitting on the Canaan the Lord gave se pou yo bay talon yo san pèdi tan. May they flee without delay. Mwen redi ankò, I'll say it again. Kèlkeswa jeyan Whatever the giant ki chita sou Kanaran w, that's sitting on your se pou yo bay talon yo san pèdi tan. May they flee without delay. Mwen deklare, I declare, kèlkeswa vanjans whatever the vengeance ke ènmi an gen pou ou, the enemy has se for pou l you, tounen kont li san pèdi tan. May they Mwen deklare kèlkeswa gwo dlo ki vin devan w pou pote w ale, se pou travèse l san pèdi tan. Whatever huge water in front of you to take you away, may you cross them over without delay. Mwen di kèlkeswa gwo dlo ki vin pote w ale, se pou travèse l san pèdi tan. Whatever huge water to take you away, may you cross it over without delay. Mwen deklare, I declare, kèlkeswa bandaj ou gen sou je w, whatever bandage covering pou w pa ka wè gras Bondye, your eyes, for you not to see God's se pou l tonbe san pèdi tan. May they fall without delay. Mwen deklare se pou Bondye w ap sèvi a May the God you serve leve w an pozisyon dotorite raise you in position san pèdi tan. of authority without delay. Se pou Bondye w ap sèvi a leve w menm jan l te leve Mardoche. Leve w menm jan l te leve Jozèf. Leve w menm jan l te leve Danyèl. San pèdi tan. Without delay. Mwen deklare, I declare, depi se konplotè k ap fè konplo kont ou, done against you, se pou konplo a tounen sou tèt li san pèdi tan. May they go back without delay. Mwen di depi se konplotè k ap monte konplo kont ou, Conspiracy being done se pou konplo a tounen vin jwenn li san pèdi tan. May they go back to the sender. Mwen deklare se pou Letènèl. May the Lord, Se pou lamen de Letènèl the hand of the Lord, desann nan kan ènmi an move in the san pèdi enemy's tan. camp without delay. Se pou lamen de Letènèl May the hand of the Lord desann nan kan advèsè a. come down in the Se pou adversary's camp. lamen de Letènèl May the hand of the Lord desann anba dlo. come down on the Se pou ocean. lamen de Letènèl May the hand of the Lord desann nan simityè. go down in the tomb. Se pou lamen de May the Letènèl hand of the Lord desann nan kafou. go down in the Se pou street. lamen de May the Letènèl hand of the Lord desann nan basen come Sen Jak. down in the Se pou lamen de Letènèl desann devan Ti Sent Àn. Se pou lamen de Letènèl desann nan sèkèy kote y ap rele w la san pèdi tan. Se pou l desann san pèdi tan. Without delay. Se pou l desann san pèdi tan. Without delay. Se pou Letènèl pran konba pou May ou the san Lord pèdi take up tan. your battle without delay. Se pou zòrèy Letènèl ouvè pou l reponn priyè w san Lord's pèdi ear tan. to hear your prayer. Se pou mizèrikòd ak gras Bondye mache devan w san pèdi Grace tan. and mercy follow you. Nan malè, se pou Letènèl gwonde tankou yon loray pou ou san pèdi tan. Without delay. Lè w nan malè, se pou Letènèl gwonde tankou yon loray san pèdi tan. Without delay. Mwen di lè w nan pwoblèm, se pou lesyèl gwonde pou ou san pèdi tan. Without delay. Mwen deklare lè yo rele w nan tribinal, se pou Letènèl defann kòz ou san pèdi tan. Without delay. Mwen di si yo ta rele w nan tribinal, se pou Bondye defann kòz la san pèdi tan. Without delay. Se pou gerizon w ap tann nan men Bondye a manifeste nan kò w san pèdi tan. Without delay. Se pou gerizon w ap tann nan men Bondye a manifeste nan kò w, manifeste nan nanm ou, manifeste nan lespri w san pèdi tan. Without delay. Mwen di se pou benediksyon Bondye, gerizon Bondye manifeste nan kò w, nan nanm ou, nan lespri w san pèdi tan. Without delay. Se pou Letènèl fè ras ou, pitit ou, pitit pitit ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. People without delay. Se pou Bondye ba w entèlijans pou w konprann bagay difisil san pèdi tan. Without delay. Se pou Letènèl ba w entèlijans pou w konprann bagay difisil san pèdi tan. Without delay. Se pou wòch ènmi an vole, voye a retounen sou tèt li san pèdi tan. Se pou wòch ènmi an voye a retounen sou tèt li san pèdi tan. Se pou pawòl ènmi an voye a retounen sou tèt li san pèdi tan. Se pou mirak w ap tann nan men Bondye a manifeste san pèdi tan. Without delay. Se pou pye moun vin pote bòn nouvèl ba ou san pèdi tan. Without delay. Se pou pye moun sòti tout kote vin pote bòn nouvèl ba ou san pèdi tan. Without delay. Mwen di w se pou pye sòti tout kote ap vin pote bòn nouvèl ba ou san pèdi tan. Mwen deklare, se pou levanjil anvayi kay ou avèk fanmi ou san pèdi tan. Without delay. Mwen deklare desepsyon ènmi an prepare pou ou a, se pou l tounen jwa san pèdi tan. Mwen di se pou desepsyon tounen lajwa devan ènmi an san pèdi tan. Without delay. Se pou desepsyon dyab la pare pou ou a tounen an jwa san pèdi tan. Without delay. Se pou Letènèl drese yon tab pou ou en face de ton adversaire san pèdi tan. Without delay. Se pou Letènèl drese yon tab pou ou an fas advèsè a san pèdi tan. Without delay. Se pou Letènèl drese yon tab pou ou an fas advèsè a san pèdi tan. Without delay. Se pou yon randevou diven fèt pou ou nan syèl la san pèdi tan. Without delay. Se pou yon randevou diven fèt pou ou san pèdi tan. Without delay. Se pou wa sou latè leve, se pou wa de latè leve kanpe devan w san pèdi tan. Mwen di se pou lè wa de latè leve kanpe devan w. Moun ou pa t kamarad yo, moun ou pa t ka fè randevou avè yo, moun ou pa t ka gen nimewo telefòn yo, moun ou pa t ka gen adrès imèl yo, moun ou pa t ka di bonjou, moun ki pa t ap dakò salye w lè w nan ayewopò, se pou Bondye tèlman leve w, lè w ap vini pou yo leve kanpe. Se pou lè wa de latè leve kanpe devan w san pèdi tan. Se pou gwo zotobre leve kanpe devan w san pèdi tan. Se pou gwo zotobre leve kanpe devan w san pèdi tan. Se pou lè dinitè de latè leve kanpe devan w san pèdi tan. Kounye a bat men, kounye a bat men ou di mirak mwen mache san pèdi tan. Mirak mache, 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 mache. San pèdi tan. San pèdi tan. O non de Jezi de Nazarèt. San pèdi tan. Mache san pèdi tan. San pèdi tan. Tout gras yo mache san pèdi tan. San pèdi tan, san pèdi tan. Mache vin jwenn mwen. Mache, mache, vin jwenn fanmi m. Mache vin jwenn pitit mwen. Mache jwenn ministè m. Mache jwenn lavi m. Mache jwenn travay mwen. Mache jwenn biznis mwen. Mache jwenn sante m. Mache jwenn mwen. Mache jwenn kè m. Mache jwenn panse m. Mache jwenn kreyativite m. O non de Jezi de Nazarèt. San pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. San pèdi tan, san pèdi tan. Frape men w di sa. Akselerasyon divin. Akselerasyon divin. Akselerasyon divin. Akselerasyon divin. O non de Jezi de Nazarèt. Senyè, m deklare, se pou tout gras sa yo mache, mache, san pèdi tan, san pran souf. O non de Jezi de Nazarèt, mache rapid ak pitit ou, mache rapid ak pèp ou, mache rapid ak legliz ou. O non de Jezi de Nazarèt, Senyè, tout onksyon ki pwononse la, se pou yo mache rapid, se pou yo mache rapid, se pou yo egzose pandan n ap dòmi, pandan n ap kondwi, pandan n ap manje, pandan n ap priye, pandan n ap priye, pandan n ap fè devosyon, pandan n ap adore, pandan n ap sèvi, pandan n nan le ministè. Mache rapid! Mache rapid! Mache rapid! Jwenn lavi nou, jwenn kay nou, jwenn imèl adrès nou, jwenn nimewo telefòn nou. O non de Jezi de Nazarèt, frape men w di benediksyon, mache rapid, mache rapid, mache rapid, mache rapid, mache rapid. Mache rapid, mache rapid. Pa mize nan wout, pa kanpe nan wout. O non de M sot pwononse I've just pronounced 70 pawòl pwofetik 70 prophetic words sou lavi w. over your life. Le chiffre 70, The number 70 c'est le chiffre de la liberté. is the number of freedom. Aprè Izrayèl te fè 70 an After Israel spent an 70 years esklavaj, in bondage, li te libere. they were freed. Donk aswè So tonight, se pou pawòl sa yo libere w. may these words O non de Jezi free you in Jesus' name de Nazarèt. of Nazareth. Mèsi paske w gade videyo sa a. Nou espere l te yon benediksyon pou ou. Si l te beni w, ebyen klike kounya sou bouton wouj ki make subscribe oubyen abone. Fè l kounya. Klike kounya. Love you. Bye bye.